Frères et sœurs dans le Seigneur, que la paix du Seigneur Jésus soit avec vous tous. Mwen se frè nou Evanjelis Bonel Bermingham, m ap di nou byenveni pou yon lòt emisyon Bon Levanjil an 5 minit. Pou kontinye avèk seri detid ke nou te deja kòmanse sou kisa sa vle di sèvi Bondye. E nou te gentan fè 3 segman deja. Jodi a nou pap fè revizyon paske nou vle ret fokis sou sa sa vle di sèvi Bondye. Paske nou gen anpil bagay ke nou dwe wè, anpil domèn ki egziste nan sèvi Bondye ke nou dwe touche. Premye domèn nan se au niveau du comportement. Le mo konpòteman gen plizyè sinonim. Lè w di konpòteman, ou wè la conduite. Lè w di konpòteman, ou wè atitid, ou wè fason de faire, ou wè demach, ou wè aksyon e reyaksyon. Nou pral pale de konpòteman au niveau de la famille, au niveau de la société et au niveau de l'église. Au niveau de la famille, selon Efezyen 5, prèske tout chapit la, nou te kapab li l, li t ap bon. Gen de rekòmandasyon nan chapit sa a, youn pou madanm nan e lòt la pou mari a. Premyèman, nou jwenn vèsè 22 a, kote ke la parole de Dieu, ki se la volonté de Dieu, mande ke fanm nan, li dwe respekte mari l menm jan l respekte Bondye. E nan vèsè 25 lan, Labib rekòmande ke tout mari renmen madanm yo menm jan Jezi Kris renmen legliz, jiskopwen li te bay lavi l pou legliz. E nan Efezyen 6, le vèsè premye, la parole de Dieu, ki se la volonté de Dieu, ebyen, l rekòmande ke tout timoun respekte paran yo, se pou lajenès obeyi a paran yo e onore paran yo, paske se premye kòmandman ki genyen yon pwomès ladan l. Nan 1 Timote 5, le vèsè 8, li di nou, si quelqu'un n'a pas soin des siens, et principalement de ceux de sa famille, il a renié la foi et il est pire qu'un infidèle. Tout kretyen k ap abandone madanm yo, abandone fwaye yo, abandone pitit yo, yo pa pran swen yo, ebyen, Labib di ke yo renye lafwa e yo pi mal ke yon enfidèl. Alò, tout manm fanmi an, papa, manman ak pitit lan, depi yo vle rete nan volonte Bondye, depi yo vle sèvi Bondye, ebyen, premye pa a, ebyen, yo dwe genyen yon bòn relasyon lakay la, yo dwe konpòte yo kòm des serviteurs et des servantes de Dieu. Mes bien-aimés, au niveau du comportement dans le monde ou dans la société, premyèman, nan Jan 15, le vèsè 19, nan Jan 17, le vèsè 14 a 16, lapawòl nou di ke nou menm kretyen, nou nan lemonn, men nou pa sitwayen monn lan. Nan Matye 5, le vèsè 13, li di nou ke nou se le sel de la terre. E nan vèsè 14 la, li di nou se la lumière du monde. E Jezi, nan Ak premye, le vèsè 8, Jezi deklare ke nou se temwen l sou latè. Se nou ki reprezante l, nou se anbasadè l sou latè. Nan 1 Pyè 2, le vèsè 11 et 12, Pyè fè yon egzòtasyon. M ap li pou ou senpleman vèsè 12 la, li di, Ayez au milieu des païens une bonne conduite, afin que là même où ils vous calomnient, comme si vous étiez des malfaiteurs, ils remarquent vos bonnes œuvres et glorifient Dieu au jour où il les visitera. Se ke Pyè ap tann ke tout kretyen pou nou gen yon bòn kondwit nan sosyete a. Alò, m te ka fè anpil etalaj pou mwen esplike sa sa vle di bòn kondwit, paske gen nan nou ki nan travay, nou pa gen bòn kondwit. Gen nan nou ki nan lekòl, jèn yo, nou pa gen bòn kondwit. Gen anpil nan nou ki nan sosyete a k ap mache nan lari epi n ap mal mache, nou mal abiye, nou fè tout afè nou mal. Sèjousi dans le monde, w a di kretyen yo tout melanje avèk payen. Nou pale menm jan avèk yo, nou ri menm jan avèk yo, aksyon nou se menm aksyon avèk yo. Se sa k fè nan vèsè 11 lan, Pyè fè n sonje nou se etranje e vwayajè sou latè. Nou dwe gen yon konpòteman kretyen paske sou latè se pase n ap pase, nou pa vin pou n rete. E finalman, au niveau du comportement dans l'église, nou konnen trè byen ke legliz se la maison de Dieu, la maison de prière, kote ke kretyen yo reyini pou nou fellowship ansanm, pou nou pataje ansanm lapawòl, pou nou adore Bondye. Nan konpòtman ke nou dwe genyen legliz, gen anpil bagay ki ta dwe di, men m ap eseye senplifye l pou nou. Jezi nan Jan 13, le vèsè 35, li di ke y ap rekonèt ke nou se disip mwen, se lè nou montre lanmou nou youn pou lòt. Nan Ak 4, le vèsè 32, Labib montre nou ke legliz primitiv, yo te de menm kè e di menm am. Yo te gen yon inyon pafèt nan mitan yo. Si nou vle bay laverite, n ap wè ke nan tan sa ke n ap viv lan la, kretyen yo, yo divize e yo pa gen bon konpòteman nan legliz la. Premyèman, yo pa respekte la prezans de Dye ki nan plas la, yo antre, yo fè sa yo vle, yo abiye nenpòt jan, yo fè tout sa yo vle. Dezyèmman, yo pa gen lanmou youn pou lòt. Ti krik ti krak, yo fè kont youn ak lòt. Yo joure youn lòt nan legliz lan, jiskopwen ke yo vin lennmi nan tanp Bondye a. Lidè yo divize, yo dirije legliz la avèk patipri e ki vin pwodui enjistis nan mitan legliz la. Men byeneme, lè a rive fò m kite nou, men fò m di nou sa, gen anpil moun ki panse ke sèvi Bondye se lè w ap preche, se lè w ap dirije, se lè w pral fè misyon, se lè w ap fè yon travay kèlkonk nan legliz la. Ebyen frè m, sè m, ou twonpe w. Toutotan ke w pa mete bon anfaz sou konpòtman nan lafami, pou gen bòn relasyon avèk madanm ou ak pitit ou, dezyèmman, bon konpòtman nan sosyete a, e twazyèmman, bon konpòtman nan legliz la, pandan ke w ap revere la prezans de Dye nan legliz la, epi montre lanmou pou frè w ak sè w, sèvis ou a pa aseptab nan zye Bondye.